konn sa l ye deja. Lè nou wè m nan machin, ki sa l konn ye? Swa yon prank oubyen yon vlog. Jodi a se yon prank m pote pou nou, m vin prank Youzly. Depi avan yè, depi kèk tan l ap di m konsa, oh li wè m piti. Li te rele m t ap vomi, li di m konsa ke mwen ansent. M di l konsa ke m pa ansent, li pa kwè m, sa paske li pa konnen m konn konsa tout. M di l konsa, men sa ki fè m vomi an, li pa kwè. Li ap di m konsa ke m ansent. Lè m pa di l mwen ansent, lè l mande m pou ki o pri sa mwen ansent ki fè m pa di l, m ap di l konsa. Sa k fè mwen pa t vle di l mwen ansent, se paske se pa pou mari m mwen ansent. Lè l fòse m, l ap fòse m, kounye a m ap di l konsa m ansent pou boyfriend li an. Li di m antre, m di m pa p antre. M bezwen pou n sòti avè m. Mwen di m ap sòti avè l pou mwen, l ap vini, m ap kwè m ap pete krache. Dan, baz. Konnen m gen pwoblèm la. Fè bagay pa bon nan men m, woy. Ou ka fè lajan. Ou fè lajan. Fò peye m nan, mwen. Toujou m ap peye, m al nan studio tou. Ban m kòb la. Kòman m ba w kòb la? Ya. Kot tout kòb ou yo, fò m avè yo. Ki tout kòb sa? Oh, m gon app m ap ba w wi. Poukisa? Yon app, like, depi w kòmsi, w ap just enstale l epi pou mete non, email ou. Y ap ban m kòb? Ya. E ou pa janm mande depi tan dat sa, Youzny? M konn ou janm rele m tou menm. E mwen k pou rele w? Bon, m pa nan rele w menm. Ou byen vin prank mwen la, menm jan a prank ou te fè sou mwen m pa rele w la. Ou te rele m vre? Ou janm rele m? Kilè m rele w? Kilè m rele w? Ou pa janm rele m, Molèt. M pa t rele w yè? Maten yo pa mwen te rele w? M pa ale nan travay. M kite travay la, m pa twò byen, m ap vomi. Ay fout. Yo pran. Yo pran. Depi yo t ap di m ansent lan, m te ansent vre. Y ap di mwen, ou pa konprann, mwen vin chèch, ou gen lè gwòs, yo pran w. Enben yo pran m, ou janm konn m konn pale kaka. E w ap di yo pran m, konbyen moun ka fè pitit avèk plizyè papa? Ok, gogo pran w. Pandan se tan ou menm, ou pa konn kote yo retire timoun isi? Sa w ap pale m la? Kòman w fè konnen? Mande pou wè ki, pa pale sa, pa di, pa di, pa di, pa di si se pou mwen non. Kiyès pou mwen? Ki kote yo konn remèt konprime, voye baz. Sa k pi mal la, m ansent, mari m fè planin. Ah, gen chans mwen ap vini. Bon, pa pou mari m, chans mwen k ap vini. Chans ou k ap vini. Mwen lè nan fè mwen gen kè ple la tande. Bon sèl pitit gason, sa k te di se pou pitit fi w fè. Ok, fè l. Ok, fò l ta pou mari m Youzny. M gen m deyò pou mari m li ye. Ok, fè l, m ap okipe l pou ou. W ap okipe l pou mwen? Wi. Se sou konn pou kiyès pitit sa w ap peze kou l pito. Ok. Ay, Youzny, m pa bezwen sa pa enterese m. M jis bezwen pou w ede m. Dat w ap fè je chèch w ap di m manti. M pa dwe konnen pou m pa di pou ki moun. Paske pa pou mari m. Ata w manman m w ap ban m manti. Ya manti non, m kache w verite, sa pa rele manti. Kache m verite? Ya. Ya tout bagay pou timoun konnen. Men wi, Youzny, m bezwen fè sa. M konn fi w la ka fè travay fi w la e jèn jan l ye. L ap manyen medam yo deyò a. M bezwen konnen moun k ap sot Ayiti tou m pa achte konprime. M gen moun k ap sot Ayiti e fanmi mari m li m pa bezwen di sa. Sa si m ta di e pou ou, m mèt di e pou ou. Pou mwen. Kite bouch ou sou mwen. Mwen tire bouch ou sou mwen. Sa nou. Man kote yo konn bay sa? Hein? Menm moun m ansent lan li mwen mwen tire pitit la li bay li di kon li bay timoun pi mwen tire timoun. Hein? Li bay timoun? Wow. Ou son bon fanm. E pou bezwen retire l ou menm? Ou benyen nèg touye w? Ou benyen nèg touye w? M ap di l tonbe. Li tonbe. Pye w te glise. Menm jan, pa tande sa Fednaelle te di. T ap mouton. Pa di m t ap mouton mach oubyen m t ap, Fednaelle di konsa non m t ap mouton mach. Apre sa li di konsa m t ap benyen. Wouyy, timoun o. Tèt chaje. Pa gen nan valiz sa la. Ba met nan valiz la pou mwen. Kite ba la, yo di w ap boure, toujou w ap boure dèyè m pa gen kòb non. Kounya m ta gen kòb, kounya m p ap ba ou, m bezwen al achte bagay mwen ti. Yo di m gon kote Miami yo vann bagay sa but m pa konnen. Ya m konnen. E ou k kondi ale. Bon m pa konn nan desanm, li di m k al Miami al mande kote pou retire timoun. Men moun ki te di w sa ki al mande l ankò. E m pa vle di pou kiyès timoun nan. Pou kiyès ou ansent la? Si m di pou ki moun fi ou p ap janm pale a manman w ankò. Si w di m pou kiyès pitit ou. Like, kòman. Bon, m p ap janm pale avè w. On sèl mari m konnen w gen. Ou toujou di m konsa ke ou pa nan, ou pa, kòman? Gògò gen kle. Kle douvan, wi. Kle douvan. M pa di w te kle sou tab la m pran. M ouvè pòt la ou pa tchouko. Pou kès? Boyfriend ou. Boyfriend mwen. Mwen ba radote ou. Kan e mwen menm ap radote a. E pa e w ap ri. Mwen ekri pito. A ki moun w ap ekri la? A yon moun, mezanmi. E pitit ou pa yo di nou menm. M ap di w eskize kanmenm, bon. Sa rive, l fin rive nèt. M pa tande sa w di la la. Ou pa tande? Nope. Paske m pa konprann sa w di. Bon, bon, on bagay ou pa konprann. Kèt cheve w twò bèl wi mwen lèd. Bon m di w mwen se pou moun edan ap griyen, yon jan li ye. Cheve w twò bèl mwen lèd, fò m cheve m tou. What? Malgre. E mwen se pou li pa di anyen. Bagay serye w ap pale oubyen ranse w ap ranse? Kòm ou toujou renmen sou fè prank. Kap. Mwen telefòn mwen nan men m ap fè. Ok, kòman fè yon sèl pou la? Ok, mwen gen yon sèl pou mwen. Di m. Paske ou toujou di, like, ou pa konn rele Patchouko. Ou vle m di apèl Patchouko? Men kaka. Ou pa rele l? Li rele w? Nou rele m. M di w nou pa, li pa rele m. Li toujou rele m. Kisa kòman ban m la? Ou pa rele l, li pa rele w. Men nou pale. Wi. Ki bò nou pale? Nan telefòn. Ki tenten w ap ban m la, Moulèn? Ou di m, ou di m li pa rele m. L lakay mwen. Li pa konn. Epi tou, chak semèn Patchouko al travay. Jou samdi maten. Aprè lakay mwen m t ap soti. M te al lage l kote w la. Ki aprè? Samdi a, jou samdi m te di konsa. Li pa t avè m pou sa. Lakay ou l t ap soti? Li lakay la, l te soti ansanm avè m. Avèk Mikael, nou t al kote w la. Lakay mwen m t ap soti. Ok, m byen kwè w di m konsa ke ou menm a Patchouko nou pa janm pale. Non, li pa rele la, li konn ki jou m ap la, li jis al lakay mwen, oubyen m al dèyè lakay li, l al lakay mwen, al ansanm. Ok. Sa vle di toujou di m konsa ou nan travay ou pa nan travay vre. Oh, e chak jou m nan travay, epi m fè nan travay? Kounya m pa travay menm jan ankò. Ok, like, ou konn travay le lundi, m konnen le lundi ou travay, le mardi. M pa, Raman pou ou. M pa travay ni madi ni mèkredi ankò, ni samdi. Samdi, Patchouko di m m al travay, pou m ka ret avè l. Lè w al travay, ou al travay jou samdi. Bon, ou pa konn sa. Se pa yo ki konnen. Pi gwo di sa sèlman. Piga m di sa. Men manman pi gwo di sa, pi gwo di pèsonn sa. Ou wè yon sa pral rive? Ki bò? Ak pi rèd lè w ansent wi. M kwè m di m pa fè timoun. E sa fè m di m pa fè timoun nan pou yo di m chache yon kote pou m retire l. Ou tèlman gen odas. Kon m di m pa fè timoun nan. Tèlman gen odas. Ou kouche ak pwòp mennaj mwen. M pa kwè sa w di m nan vre non mwen. Seri m pa kwè sa w di. M pa kwè l menm pou yon. Rele Patchouko mande l pou mwen. Li pa sou fou ap moute. Non, like, m bezwen tande sa w di a. M ap bwè dlo. Pale non. M bezwen achte konprime avè m. Pou jete pitit li a. Bon, l di l pa gen pitit epi w ap jete pitit li. On sèl bagay m gen pou m fè. M ap just kite nou ansanm. Mwen kite m ansanm avè l, misye bon baz. Tèlman bouzen. Gen don. E ba wak ap di m sa, fò gen respè la baz. Ou bouzen, ou pa konn si w bouzen. Oh! Ou pa admèt ke w bouzen. Ki jan moun bouzen Youzini? Ban m rele Patchouko pou kase mèt. Pa di bagay sa Youzini, m di pou di sa. Kòman m pa di l sa? Men se yon prank. M pa planifye avè l. Enben ban m rele l. Like poukisa w pa vle m rele l? M pa vle sa pale. Ou pa rele l vre? Kòman m pa rele l la? E ou k ap poze l kesyon an? Mwen menm, pandan koze m rele l. E ou k ap poze l kesyon an, e pa mwen menm. Mwen menm m te rele l. M pa rele Patchouko ap m ap poze l kesyon. Ou k poze l kesyon. Bem. Hein? Men non, pale avè l non. Alo? M anfòm, e ou menm? Ok. E pou fè yon bagay pou mwen la, m pa ka fè anyen pou ou non. Ah, ou pou fè yon bagay pou mwen. Bagay yo pa bon nan menm la menm. Ah, pitit la banm pwoblèm. Kisa? Ou konnen bagay yo deja. Ou te di m te pale sa Youzny, but m te fin pale avè l. Pale, Patchouko. Ou serye? W ap mande m poukisa ankò? Èske w ap mande m poukisa ankò? De sa w ap pale kounya la, mama, e de sa m ap pale. Kisa? Ok, like, m tande yon bagay, so m just mande w si se verite. M pa ka tande lè l ap di m bagay sa. Sa w sot di an? Hein? M tande yon bagay pitit k ap pale la. Yon bagay pitit m tande k ap pale la. Sa m tande a e sa? Ok. Sa vle di sa fèt vre, right? Bravo. Bonne chance à Molène. Ou tande? So ret a Molène. Mwen desann machin mwen non. Pa gen manman ankò, ba yo fini. Kounya mwen pa tchouko nan san. M pa bezwen manman. Paske mwen, ou pran nèg mwen, ou plimen avè l li. M pa plimen avè l, konsa m plimen avè l. Ou flanbe avè l. Yeah. E pou l ou ye. Yo pa sou nan dife pou ka flanbe. Ebyen m ale non. Ou te la toujou? Sèlman m ta swete w pa rele m. Èske w nan figi m? M ta swete w pa rele m. M rele w? Ban m tou bloke w depi kounye a. Ou fè l deja. Sa k te Youzny an? Bon, sa m te bezwen, ou sa, sa m te bezwen pran nan men w nan m jwenn li. Ok. Ok, bon m poze w yon kesyon. E lè mari w vin aprann sa? L ap vin, w ap di l sa, m ap manje, w pa konn se fanm Latibonit m ye. Avantaj m gen, m pa fèt pou kò m. Pito, pito, pito yo mete sa m di w la anba yon wòch, ou pa pale l. Enben, w a manje m. Kò yo manje. Ou pa panse di Latibonit. Kò yo manje m. Epi tou, ou ka al plante bannann kote a tou, kote pati kou soti a. Wi. M ap tchouke la, depi m bezwen l, m ap jwenn li. Poukisa e sa, bay sa? Hey, hey! Youzny fache. Lè m t ap di l sa, l pa t fache, kounye a m wè l fache, gade. Poukisa nenpòt sa, nenpòt sa l gen la e pou mwen? Poukisa e sa l fache konsa? Yon yo, yon ti bagay la pa menm bagay menm. Paske mwen menm ki fè m fè mennaj ou dous. Jan m renmen w sa pitit mwen, m pa ka kite, oh, fò m fè kè l kontan paske m konnen w renmen m. M fè kè l kontan. Di Ti Molèn pou n fèmen videyo a isi. Fèmen non, Ti Molèn. Ok. Bo m non. Bo manmi. Fò ti ba pou manmi. Ok. Mèsi a tout moun ki te gade ti prank sa rive jiske la. Nan nou gen prank toujou wi. Ok. Bye.